Jenny! Jenica! Vin pale w pitit fi. Mikwo, mikwo, pran mikwo a. Ou konnen papi te di pou m pa kite w soti. Silvouplè pitit fi m nan, m ap voye w achte yon ji deyò a pou mwen. Pa mize non, li pa pale a ti gason, tande? Dakò, manmi. Ok. Mezanmi woo! Dat m voye Jenica Jezi, kilè l ye l poko ka rive. Si yon bagay pase l la lè papi l vini la se avè m l ap jwe. Ou pa konnen m renmen w, m ta renmen posede w kòm mennaj, yon bèl timoun tankou w, e m ta renmen posede w nan kalandriye m. Ay, m pap tèlman rete non, kòs manmi m voye m al achte kòs entèl te gentan rive lakay la pou m pran bagay la. Ah ok, dakò bèl ti pitit. Ou ka pase m nimewo a silvouplè? Ok. Nou pa nan mize paske bèl ti pitit tankou w fò m posede w kanmenm. Apati de jodi a ou gentan pa m wi. Ok chérie, m ap rele w wi. Mezanmi Jenica dan voye kote w te ye pitit fi m. Ah manmi, nan Walmart la m t al achte, te gen anpil moun nan Walmart la manmi. E sa k pase m wè w ap souri pitit fi m, chita nou pale ak manmi. Ah manmi, anyen. Mezanmi Jenica. Pi gwo fè papi kase tèt mwen non pitit mwen. Ah manmi, papi pap kase tèt ou manmi. E sa k pase w menm w ap souri m pa t voye w konsa la. Ah manmi, m ap di w ti koze. Pa joure ansanm avè m non. Mezanmi Jenica, m pa ka fè sezisman non pitit mwen, di m non. Ah manmi, tande manmi. Manmi, m sot rankontre yon bèl ti jenòm. Pitit mwen renmen, pale m de li non. Sa k pase? Non manmi, ban m di w, pa koze manmi. Ti jenòm nan bèl. Li, men la manmi, monchè, li anfòm. Ou konnen manmi w pa aksepte nenpòt bagay nan. Ah manmi, m gentan konnen. Li konn mache manmi, e l konn pale manmi. Si men fidèl la w ap vrèman renmen l manmi. Sa k pase menm, sou ki machin ou wè l? Ki mak? Ah manmi, m pa kwè sou machin non, sou wout l ap pase. Sa vle di ou vle di m sa pye l ye pou w ap vin di bèl ti gason an? Ah manmi, just si m wè moun nan mache manmi, just m pa konn si l gen machin. Jenica, mwen m ap antre pou antre avèk ti koko bri nan lakou m nan non. Ah manmi, ou pa bezwen okipe w manmi. Bon. Just li te ban m nimewo telefòn. Ou di m ou renmen l, bon m wè l pi bèl. Ou pa renmen l, ou va wè. Oh, bèl ti bagay wi, ou pa konn manman bèl ti gason. Wi, manmi. E ou pa t pran nimewo l? Wi, li te ban m nimewo telefòn li, manmi. Rele, rele, l ap tann ou. Ok, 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 ban m rele. Hey, mezanmi, pitit mwen renmen. Alo baby! Alo mon amour, kòman w ye cheri? Mwen byen wi cheri, kòman w ye menm? Di m non. Ah, m anfòm wi baby, e ou menm? Mezanmi, vwa w sèlman m tande a la, se yon bagay ekstraòdinè, se anfòm ki chante a wi baby. Waw se vre baby. Wi. Just baby, sa w wè, m t ap envite w lakay mwen wi baby, sa w wè, sa w panse? Oh, se yon bèl okazyon wi cheri, pa gen pwoblèm non. Men se kounye a pou te kapab vin lakay mwen. Ok, ok, ou konnen ou se yon ti pitit ke m vrèman renmen anpil depi lontan. E m ap vini kounye a baby. Dakò, pa ban m manti non cheri. Wi. Dakò mon amour. Non, talè, avan sa, ki nimewo kay la? Nan ki ri menm? Ah, ri a se 44 e nimewo kay la se 104. Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm cheri. M ap vini kounye a, tande. Dakò cheri, m ap tann ou. Dakò baby, mwah. Bye bye. Di m ap vini. Li di m ap vini. Byen, sa w konnen, degaje w, m bezwen yon joumou bèl. Mezanmi, pitit mwen an fre, li renmen. Bon cheri, kòman w ye? Mezanmi, gade kòman l bèl. Ayayay, yon bagay ekstraòdinè, wi. Bon bagay, cheri. Dakò. Salut, manmi. Kòman w ye? Wi, mwen trè byen, wi. Ok, mèsi bokou. Bòs, m ap vini, m ap kite w pale ansanm avè l, bòs. Lè w fin pale, n ap rele, dakò? Ok, pitit fi. Wi, manmi. Gen pyèj la, wi. Se de ou sa, pitit fi mwen t ap pale, non? Wi, se vre. Bon ti bray byen kanpe sa, se vre. Kòm m tande l ap pale, m di ke ou renmen l. Men jan m ap gade w la la, m pa tèlman wè w nan sans pitit mwen an non mwen menm. Ah, manmi, ou pa bezwen panse bagay yo konsa, yo konsa bagay yo ye. Wi. Ebyen, sou ki machin ou vini menm? Bon, nou pa gen machin, men kanmenm, kanmenm nou vini la, gras a Dye. Amwey! Bon, ki pwofesyon w fè? Ou tèmine lekòl? Bon, nou prèske tèmine, ou konnen se konsa bagay yo ye, nou poko gon pwofesyon, men nou lekòl, n ap avanse toujou. Jezi, baba, bon, ou poko tèmine lekòl epi w ap vin renmen ak pitit fi m nan. Bon, sa pa gen okenn pwoblèm, manmi, paske nou ka renmen l, paske lanmou an manifeste nan tout kè. Pa gen pwoblèm ak sa, manmi. Ki kalite de lanmou sa w ap vin pale m nan? Kounye a, lanmou yo pa menm jan avèk ansyen lontan yo non. Non. Lanmou an pral ba li manje lakay la, li pral fè l viv? Bon, m ka eseye konprann sa, men ou konnen, lanmou an pa ka enpeche sa fèt. Paske m renmen l anpil, bèl ti pitit, byen kanpe. Haa! M travay di pou pitit mwen wi. Papa pitit sa fè anpil efò, l tèmine lekòl li wi, kounye a l ap chache yon nèg ki ka mete l sou yon bon jipèt, ou pa ka vin di m ou poko tèmine lekòl ou pou w al renmen avèk pitit fi m nan. Bondye fè w wè pitit fi m nan byen. Bon, pa gen pwoblèm ak sa manmi, n ap mache sou prensip ou, paske konnen nou lekòl, objektif pa nou se arive tèmine, aprè sa, pou n al aprann yon pwofesyon. E konsa bagay yo ye manmi, n ap pran responsablite nòmalman. Sa vle di la, ou sou kont paran la, ki pwofesyon paran w? Bon, wi, jan w di lan, e sou kont paran nou nou ye. Paran yo menm se bagay jaden yo fè. Wi, se konsa wi, manmi. Sa vle di ou pa jwenn pitit mwen manje tè, li pa konn sa k rele konsa non. Non, manmi, pa panse l konsa. Se vre nou pa sòti nan yon gran fanmi, men ke yo toujou fè efò pou yo pouse nou nan nivo ke nou vle rive an. Ou poko ka tèmine lekòl, paran w ap travay latè, epi w gentan wè nan pitit mwen an? Bon, ou pa bezwen enkyete w pou sa, paske avèk Bondye tout bagay posib. Bon, kòm m tande w ap pale m de lanmou, men m pa ta vle w vin pase yon bri sou pitit mwen an la pou w ale non sèlman. Non, nou p ap fè sa, paske nou renmen l anpil, manmi. Trè bèl ti pitit, wè. Ou renmen? Anpil, anpil. Felisitasyon, mon bon. Kòm ou di m ou renmen pitit fi m nan, epi li t ap pale m de ou ke l renmen w tou, bon. Mwen asepte w antre nan fanmi an men fè pridan paske se pa yon fanmi ki pòv li ye, jan m ap gade w la la ou pa nan istil mwen. Ok dakò manmi, n ap fè tout sa k posib de nou pou nou pran responsablite nou an men. Ok Jenny. Jenny, m pale w bebe. M tèmine wi pitit fi m. Lè l ap vin pale yon bagay latè la, w antrave w menm avèk bagay lanmou sa. Wi, kote w manmi? Bon, mete l deyò non. Dakò. E jis avan m ale manmi, m ap fè w sonje non w, pa bliye non w se Foukens. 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 Wi, non sa se te Foukens. Wi, se sa wi manmi. Dakò manmi. Mezanmi pitit fi m nan renmen avèk yon moun k ap travay latè Jezi papa gade nan kisa m pase. Oh manmi, sa k pase w manmi? Poukisa w pale anpil konsa? Monchè, se pitit mwen ye, fò m pale avè w. Lavi a tèlman dwòl. Bon, gen afè bagay de lanmou l ap pale m la, lanmou kounye a pa fonksyone kou lontan. L ap vin di m li renmen w, paran l ap travay latè pou l pa ka tèmine lekòl. Kounye a pitit mwen, ou pa menm konn anyen de bagay sa yo, kisa w pral viv? Ah manmi, just moun nan di li renmen m, just m renmen l manmi. Li renmen w mwen, lè papi w te di li te renmen m, premyè sa l te fè s on machin li te mete anba mwen. Ah manmi, pa di bagay konsa manmi, m renmen ti nèg la, m renmen Foukens. Bon, kòm ou di m ou renmen Foukens, On fouke n fouke. On gason dwe pran mwa fouke. A manmi, poze so tande manmi. Ebyen oke. Tann mwen la, m pral achte, m ta renmen w fè pridan epi afè pa wè telefòn sa, m konnen depi fouke n sa antre lakay la bagay, tout bagay ap chanje. M ap vini, m al achte, se mwen, bagay fouke n fouke n sa kòmanse nève m trè, trè lwen la. A manmi, al achte bagay la manmi. M ta swete w pran mwen. M ap tann manmi. Oh oh! Gade yon bèl ti gason. Ti jenòm pale w. Ye, mwen gen yon machandiz k ap vin nan biznis lan, resevwa l pou mwen tande, yon machandiz 100 000 dola. Jan m ap tande la, li gen lajan epi se li konsa m te vle pou mwen. Yeah, 100 000 dola, 100 000 dola. Yeah, ok. Byen kanpe wi. Si m ap gade l la, li nan may mwen epi l fin granmoun, m ap pran l pou pitit mwen. Bonswa wi. Bonswa manmi. M pa konnen si m rele w la si l deranje w. Bon, pa tèlman non, jis nan biznis mwen mwen ta prale, e ou rele m antanke yon granmoun mwen oblije vin kote w. Ok pitit gason m, bon. Ou abite nan zòn nan deja kòm pou la premyè fwa ke m wè w? Wi, mwen abite nan zòn nan, se pi wo a mwen abite. Ok. Men tèlman m pa gen tan, se sa k fè ou gen dwa pa wè m souvan. Ok, m konprann, m konprann, w ap travay. Bon, m ap gade w la, ou pa tèlman mal non. Poukisa manmi? Gen yon bèl ti pitit fi lakay mwen la, epi jan m ap gade w la, ou nan sans pitit fi m nan. Bèl ti bagay, gade manmi l pou w wè. M panse depi w wè manman w ap wè l. Bagay serye w di la manmi? Ou serye? Monchè, manmi m pap ba w manti, se vre m pa gen madanm e Bondye fè nou gras, nou gen yon biznis, nou ta renmen gen yon moun ki pou ede nou jere biznis lan. Paske pafwa, felisitasyon, bèl ide, bèl ide. Pafwa lè nou pa nan biznis lan, nou te gen yon moun nou te ka voye pou nou, l t ap mye. Men ou ka fè m wè pitit ou an? Oh oh, pa bagay non, m kontan. Konnen m pral nan mache la, konnen m fin granmoun. Anfen, mezanmi, gade l pou w wè. Bèl ti bagay. Se byen, se byen. Trè bèl. Ok. E. Ok, kòm ou prese, w ap ban m nimewo w epi m ap rele w, m ap ba w adrès la epi. Ebyen pa gen pwoblèm manmi, pa gen pwoblèm, kòm mwen prese, mwen p ap ka gentan al lakay ou, ban m ba w nimewo a non. Yeah, men li wi. Mèsi pitit gason m, se yon pi gwo byen ou fè pou mwen la wi. Ebyen dakò manmi, non pa mwen se Fredji. Ok, pa m nan se Jenny. Ok Jenny, dakò, pase bòn fen daprèmidi. Ok, ou menm tou. Dakò. Hey! Mezanmi m tèlman kontan, Jenny ap kontan, jan m te bezwen bon nèg gran nèg pou pitit mwen. M wè l vin avèk yon ti bagay foukenn foukenn. Yon ti bagay byen sa ki pa menm gen lajan. M pral pale avè l la mwen menm fòk, waw Fredji! Fòk sa nan fanmi an kanmenm. Mezanmi, m al lakay mwen la. Hey! Jenny manman w vini wi pitit mwen. Wi manmi. Sa m pase la? M al nan mache a la menm, m bliye sa m t al achte a. Di m sa k pase. Mezanmi, m kwaze yon bèl ti jennonm. Ah, pou kiyès? Pou ou manmi? Kòman pou mwen, ou pa konnen m gen mari? Kòman? Bon, ou di w gen yon bèl ti jennonm, mwen di se pou ou manmi. Ou konnen m gen mennaj mwen ki rele Foukens. Sa Foukens? Sa gen Foukens sa gen mwen? Sa Foukens sa? E Foukens m vle manmi. Talè, ou konn sa l fè? Depi lè m ap pale avè l la. Li gen biznis, pitit mwen. Li gen machin. Wè, li gen tout bagay. Premye fwa lè fouke bon an te parèt la, sa l te di m li te fè, se pa t menm li menm non paran l ki te travay latè. Ou pral fè yon jan la, m gentan pale a ti jennonm nan pou ou, m montre l foto l. Talè la m pral rele l la, mete w byen bonè la pou lè m fini, pou e pa di ke mwen menm ki pral fè l renmen w non, sinon e konpòtman. Ah manmi, m pa renmen sa manmi, kòman w fè, men kòman w fè chwazi yon lòt nèg pou mwen, bon just ou byen konnen ke m gen mennaj mwen ki rele Foukens manmi, m pa renmen sa manmi. Ki bagay Foukens w ap pale m nan? Ah manmi, ou byen konnen mwen renmen Foukens manmi, ou te byen. Gade, bagay Foukens ou an, m ap mete w deyò ak tout Foukens ou an. Ah manmi, poze sa w tande manmi, ou byen konnen m gen Foukens. Bagay Foukens, ou vin pale m de lanmou, e dat lanmou ankò, ou pa di sa. Ah manmi. Gade, bon sa m pral fè m tousuit. Ou konnen manmi renmen w anpil. Manmi pa ta renmen mal pou ou. Jis si l chwazi yon moun pou w asèpte l. Paske fò w gade pou w wè akòz m fin fò la, m pa gen lòt pitit, se ou sèl. Tande manmi. Gade, ou pa janm rete tou jèn, papa pa t mete m nan travay latè. E pa t sa l te bon m fè. Gade, ou pa t tou pitit fi m. Nou pase anpil mizè, nou peye lekòl, nou tèmine lekòl, nou ta renmen w aprann yon lòt bagay. E lè w vin gen responsablite w, ou pa nan bagay pase mizè sa yo. E pa dat pase mizè. Tande manmi, sa se yon mal w ap fè m. manmi. Gade ou lekòl, men ou lekòl atè a se Depi lè Foukens sa vin la. Depi lè Foukens sa vin la, ou nan telefòn, ou p ap dòmi, ou p ap manje, ou p ap fè anyen. Ou ni Foukens, sa vle di Foukens sa fin antre de chou kòb ou mwen, dja li mete tout li menm nan tèt ou. Gade, Foukens sa deyò. Non, manmi, just m te gentan prezante l ba ou, manmi, just li mennaj mwen, manmi. Gade, Foukens, gade, koupe m pa ta Foukens mwen. Ah, manmi, sa pa ka fè, manmi. Bon, m rele ti jennonm nan paske li pral vin la talè la, gade, gade. Ah, manmi. Lè l vin la, pa fè m pase w non. Retire men granmoun sa sou ou, mete demwazèl sou ou, paske se bon bagay ki pral parèt la, pa ti koko bou la ki parèt la. Ah, manmi, ban m Foukens. Jenny. M rele. Ou kòmanse nève m la. Ap vin di m bagay Foukens, Foukens. Depi kilè Foukens sa te moun nan? Ki nasyon? Ki fanmi? Foukens, manmi. Ay, Foukens, Foukens. Ap koupe m Foukens nou an. Alo? Wi, mwen ta renmen ba w direksyon an, wi. Wi, pa gen pwoblèm non. W ap antre nan katye Kanpana, kay la se 105. Ah, 105. Ebyen ok, dakò, mèsi. Aprè yon 5 minit m ap rive sou ou. Wi, ok, pitit gason m, m ap tann ou fè vit. Dakò. Ok. Li nan wout wi. Lache figi l ban mwen. Oh, li parèt wi. Kiyès sa? Se Fredji. Oh, byenveni pitit gason. Kòman w ye, manmi? Mwen anfòm wi, mwen anfòm. Ou anfòm? Mwen ka tande. Ah, ok. Mwen chita, chita. Bon, m ap prezante w, sa e bèl pitit fi m nan, Jenika. Jenika. Ah, manmi. Bonswa, demwazèl. Mesye. Non pa m se Fredji. M te di ke manman m te gentan ba w non pa m. Non, manmi pa t di m anyen non. Ok, non pa m se Jenika. Jenika, trè bèl non. Mèsi. E mwen santi m se yon fyète pou mwen dèske mwen bò kote w jodi a. Kòman sa? Bon, sa k fè mwen di sa, paske fwa dènye mwen te rankontre ansanm avèk manmi an, ke li t ap pale m ke l te gen yon bèl pitit fi. E li te chwazi pitit fi sa, li te di li chwazi pitit fi sa pou mwen. Kòman li chwazi l pou ou an? Bon. Just manmi genlè pa di w an verite. Jenika, konpòte w pou mwen, Jenika. Bon, e li te just di m li renmen w pou mwen. Epi mwen menm tou ke mwen te bezwen yon moun pou m te viv, e mwen te wè se nesesè ke l te moutre m vizaj ou, mwen te wè se nesesè, se moun pa m nan ke m t ap chèche an. Moun pa w la, mesye. Kòman w fè konnen se moun pa w la? Kòman sa, mesye? Jenika! Bon, paske mwen wè w nan sans mwen, Jenny. Kòman w wè m nan sans ou an? Bon, Jenika, ban m di w byen, e mwen panse. Mwen pa konn poukisa ke wap reyaji konsa paske depi manman w fè yon chwa pou ou e mwen pou mwen menm se yon meyè chwa e m panse ou pap egrèt sa. Non, manman m pa ka fè chwa pou mwen non, se mwen pou fè chwa m. E si manman m fè chwa pou mwen e map egrèt. Map egrèt, manman m pa ka fè chwa pou mwen. Dakò mesye? Poukisa ou di sa Jenika? Ke mwen ka ede w? Mennaj mwen ki rele Foukens. Foukens. Kiyès sa? Hey! Ou menm ankò? Salut manmi, se mesye Foukens. Pa pran dèyè, pase vin salut manmi. Kote pou nou? Oh! Cheri, sa k ap pase la? Hey! Oh manmi, sa k gen la? Manmi, m pa konnen non. M pa di w rele l, bloke l. Ah manmi, kòman sa manmi? Ki koze sa? E mesye sa, sa l ap fè la a? Kòman manmi, manmi, sa e manmi ki vin avè l nan kay la. Oh oh! Kiyès ou ye? Mete w deyò. Manmi, ou. Mete l deyò. Oh, ou sa menm? Jenika, m ap tonbe sou kote w mete l deyò. Ou sa menm? Manmi, se mennaj mwen li ye pou Mete l deyò! Oh manmi, ou gentan chanje avè m poutèt nèg tèt chòv sa a? Mete deyò. Deyò. Manmi! Deyò! Manmi non! Deyò m di, deyò! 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 A pa kay fouke, m di w pa kay fouke sa, koupe m li. Kòman pou m koupe w li a manman? Sa e mennaj mwen li ye manmi. Kòman mennaj ou a? Ou pa wè pa nan dezyèm fwa? Kòman sa manmi? Gade, ou pa Sa e nèg an machin k ap chache pou mwen manmi. Ou pa vin gate vi a ti pitit mwen. Ou vle pou lavi m pase mal manmi? Kòman lavi w pase mal la? Avèk lanmou an, li pa menm ka tèmine lekòl la. Tande manmi, nèg la gen dwa gen machin, li gen lajan, men just li p ap janm ka ba w lanmou. Kiyès ki gen lajan nan kay la? Bonswa, papi. Ti mesye. Cheri, non, se pa foutbòl. Jis ann pale a madanm ou, gon pitit fi, yon moun ka vin vizite, e pa avè l l ap rete. Oh, cheri, pitit la tèmine lekòl. Li ka renmen. Li ka renmen. Mwen mete pitit mwen lekòl, m pa renmen pitit mwen renmen. Cheri, vin pale a madanm ou, chita pale a madanm ou, bebe. Fò nou pale, pa fè nou gad kòman ou fè ti jennonm nan wont ou fè l soti. Manmi, papi mande manmi, se li ki vin avèk nèg la pou mwen nan kay la. Cheri, ann pale. Ann pale, manman sitirèz, kisa m pral pale avè w? Cheri, se pa manman sitirèz, li ka renmen fè menaj li, se pa pou mwen. Ou pa ka rive nan manman m. Se pa mwen menm ki lakoz. Li renmen. Li renmen ak kès moun? Mande manmi, m pa konnen non, papi. M pa konnen, mwen menm nan te yon lòt sòti. Ay, manmi m ki konnen, papi, m pa konn anyen. Cheri, li gen menaj, li gen menaj, fè l di w man menaj la, gen menaj, cheri. Ti nèg ou te wè la tou. Fò nou pale ti nèg la, se prezante l te vin prezante l pou l marye a pitit mwen, ou fè l ale. Tande, papi, li wè nèg lan kounya la, li pa menm wè nèg lan sou machin, li di o wi, nèg lan di o wi, li gen biznis, li kòmanse son moun ki pou jere biznis. Pa koute Jenika non, papi. Se mwen menm li chwazi bay nèg lan, papi. Kiyès ki al di w sa? Manmi, mande manmi kont. Cheri, pitit la renmen. Cheri, pitit la fin lekòl, li fin lekòl, li ka, w ap kite l granmoun, kite l granmoun nan moun. Sa se egzanp pou tout manman sitirèz yo. Sa k ap chwazi bèl gason sou machin pou pitit yo. M ta swete nou kite sa. E nou menm jenn fi yo tou, lè nou renmen yon jenn gason, rete avèk li. Nou menm jenn fi yo tou, pa fè plizyè mennaj, renmen yon sèl. Fyè de li. Menm si pwoblèm ki ta vin rive, kanpe avè l. Nou kite manman sitirèz. Ke Bondye beni. Applaudissez encore une fois. Plus fort, plus fort. Manman sitirèz di sa se yon leson. Mwen m tèlman wè sa enpòtan, sa e tout liv la menm. Se pa leson an sèlman.